Ou mèt ale soti. Fout soti anndan legliz la. Paske misye, men misye, ti nèg a fonfon. Timoun yo, èske se vye manman nou ak vye papa nou? Pa fout yo sa ki bann frekan. Soti Nelson, soti, soti. Soti Nelson, ban m dirije legliz la, ou mèt ale. Ou mèt ou dirije legliz la? Soti men nèg, se ou ki la ki fè timoun yo rantre la. Soti m di w. Mwen ki la? Ou mèt ale m di w soti. Sa m ye? Ou konnen se yon dyak m ye? Se yon dyak m ye, se devan w pou m kanpe. Ou di konsa mwen ki la? Pou dat timoun yo pa te wè w? Pa fè m bagay konsa monchè. Pou dat nou pa wè w, nou fè konbyen tan nou pa wè w Pòdepè kounye a w vini w ap vin di m sot anndan legliz la se yon fyète pou mwen wi pou w adore ansanm ak m pou w beni m anndan pou m vin tounen yon pastè demen fò w aprann mwen pastè menm jan w pastè a demen maten ka se mwen ki dirije pou ou paske w pa bè ak sè w. Demen maten ka se mwen ki dirije. Fò w konprann mwen, se yon pastè w ye, se yon dyak m ye, se devan w pou m kanpe. Vwala. Cheri, kilè l ye la? Ban m yon ti lè nan telefòn La puissance, chantons sa perdu, la demeure pa, pa, la puissance grandit chaque jour par sa main. Oui, je veux, je veux.